Bonjou, bonswa. Non pa m se Hugues, mwen se yon tax preparer e mwen se yon credit repair specialist e nou regle dosye imigrasyon. So, jodi a mwen te vle vin fè yon ti videyo konsènan de tax. Nou konnen tax season prèske rive. Nou konnen anpil nan nou pa ka ret tann pou tax sezon an ouvè pou nou. M konnen anpil nan nou pa ka ret tann. Men jodi a m vle vin fè ti videyo sa pou m eksplike nou, pou m fè nou konnen, anpil nan nou ap poze tèt nou kesyon oubyen gen anpil konfizyon a tèt nou. Anpil nan nou panse depi n ap travay W2, chak lè n ap vin file income tax, nou sipoze jwenn lajan back. Like, kankou nou toujou di, pou Leta peye nou kòb tax nou peye l la back. I pa rive nan, i pa nan tout ka. Se rezon sa m fè ti videyo sa pou m fè w konprann ke ou menm k ap travay W2, ou ka gen pou peye Leta, ou ka dwe Leta tou. So, ou menm, sa pral depan de jan w te file tax ou, papye tax ou lè w te ap pran travay la, oubyen gen anpil moun tou ki pa peye enough tax. So, sa ka rive, I mean, sa rive lè w pa peye enough tax pou w peye Leta kòb tax la back. So, sa pa vle di tout moun k ap travay W2 ap jwenn kòb back lè income tax. So, sa m konseye w pou al fè kounye a, al tcheke pay stub ou pou w wè èske w byen peye tax. Èske w byen peye tax? Si w nan state ou ye a, si w gen state tax, gade pou w wè èske w byen peye tax ni nan state tax, ni nan federal. So, sa ka rive, si w mal peye tax oubyen si w pa byen peye tax, sa ka rive ou genyen pou peye IRS back. So, kijan yo fè? Kijan sistèm nan ye? Sistèm nan konnen si w travay pou tan kòb, tan kòb, men nan ki tan kòb, e men nan ki ta kategori y ap fouye w. Se poutèt sa yo mete tax bracket la. Sa vle di yo konnen nan tèl kantite kòb, nan kantite ke kòb ou travay, men nan ki ta kategori y ap mete w, e men kantite tax ou sipoze peye. Si w pa peye kantite tax sa, lè w ap file tax la, y ap fè w peye kantite kòb la back. So, mwen panse ou menm, malgre li yon ti jan, ane a prèske fini, men ou ka toujou fè koreksyon, ou ka save, ou ka toujou fè koreksyon nan, toujou tcheke pay stub ou pou wè si w manke peye tax, e si w manke peye tax, ou ka update li pou ka peye plis tax, pou w pa gen pwoblèm lè w pral file tax, pou w pa gen pou nan peye IRS back. So, sa se yon konsèy li ye, e ou menm ki gen entansyon pou file tax ane a, si w ap travay W2, ou ka voye yon koudèy sou pay stub ou pou wè si w byen travay, si w byen peye tax, pou pa gen pou peye IRS back. So, m konnen anpil nan nou gentan gen anpil plan sou ti kòb sa, men anpil nan nou tou, lè nou vin file, lè yo di nou men tan kòb nou fè, nou toujou pa kontan oubyen nou toujou gen yon eskiz. Men, sistèm nan li menm, li p ap gen eskiz avè w, paske yo konnen de pou tan kòb ou travay, men tan kantite tax ou sipoze peye. Se poutèt sa yo fè tax bracket la. Tax bracket la konnen otomatikman ou travay pou tan kòb, men nan ki kategori tax ou ye. Sa vle di, ou pa ka bay sistèm nan manti. So, m ap konseye w, ou menm ki ap travay W2, tcheke pay stub ou pou w wè èske w byen peye tax. Si w pa byen peye tax, ou ka toujou fè update la, epi pou pa gen pou peye IRS, e pou gen pou yo ta ba w kòb back, paske pifò nan, I mean, nou, lè n ap file tax, nou espere jwenn kòb back, pa espere pou nou voye kòb back bay IRS. So, m swete videyo sa itil ou e ede w, ou menm ki gen yon fanmi, zanmi, k ap chache yon konpayi pou fil tax li ane a. Nou lokalize Orlando, men nou fè tax pou tout 50 state la, pou tout state yo nèt. Nenpòt state ou ye, nou ka ede w nan zafè tax ou. Rele nou nan nimewo sa ki se 321 805 91 62, 407 376 47 67, oubyen ou ka vizite nou sou website nou ki se www.pfglife.com. So rele nou, n ap kontan pou nou asiste w, pou nou ede w nan tax ou ane a. N ap kwaze nan yon lòt videyo pou yon lòt ribrik oubyen yon lòt enfòmasyon m ka pote pou nou. Mèsi, m kontan w t ap gade e pa bliye pataje epi like, subscribe avèk channel la pou nou ka jwenn plis videyo. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.